La Vraie Vie se yon istwa ki vrèman tris. M ap mande w gade pwojè sa a depi nan kòmansman jiska lafen. Pa bliye abòne a chèn YouTube la pou w ka jwenn tout nouvo videyo nou yo. Avè l. E m prè pou m swiv ou zye fèmen, nenpòt kote ke w vle ale avè m. Paske m santi m nan yon moun pa m nan. M santi m nan yon moun ke m ka viv avè l la, moun ke m t ap chache depi dat la. M santi m nan yon moun ke m ka fè vi m avè l. Yon moun ki ka repete nenpòt kote ke m prale. Yon moun ki ka manman pitit mwen. Yon moun ki ka pot non m. M wè nan ou plis ke sa ke yon lòt moun te ka wè nan mwen. Ok Gino, ok. Bon, m tande tout sa w di yo. M ap panse sou sa. Men, kisa panse ankò? Men m oblije panse sou sa. M pa ka ba w repons lan kounya. Daph. M ap panse sou sa, Gino. Daphné! Daphné! Daph! Silteplè! Daphné, please! Daph! Poukisa tout sa, Gino? Men m di w m ap panse pou ou deja. Daph, M pa santi m te ka kite w ale san m pa jwenn dènye repons lan. Ou pa oblije fè tout sa. M konprann, men se kè m. Ok. Daphné, sa w ap fè la? Ay. M salye w wi. Salye nou. Bon, malgre tou, m fini pa reyalize ke non sèlman ou se yon jenòm ki trè kouraje e ou renmen Daphné. Donk, ou pa bezwen fatige w, ou mèt ale. M panse ke w ap jwenn yon repons ki kòrèk nan men Daphné, san pou otan ou p ap bliye kondisyon nou yo. Dakò? Da. Au revoir, Gino. Bye bye. Ou mèt pale, ou mèt pale, m ap tande w, m ap tande w. Kisa w fè sou katye sa la menm? Bon, sa m fè kòm metye se jete fatra de kay an kay, m ap pase, ou konprann, moun ap ban m fatra m ap jete pou yo. Sa k gen la? Ann poze. Mete m kanpe yon bon moman, gad sa. Cheri, e pa fòt mwen non. Sa k pase menm? M wè w sanble yon moun ki deprime. Baby. Sou bagay sa yo la non cheri. Oh, sa w gen avè m? Pa gen anyen avè w. Bon, m ap salye pou ou refize. M jis pa nan moman m, m pa nan moman m la menm. Se yon menaj ou m ye? Pa di sa. Ebyen poukisa w fè m sa? Petèt nan moman m pa santi m alèz o e pa bagay sa yo ki enterese m. Ou gon pwoblèm avè m? Non. Si. Paske Ou chanje, ou pa chache wè m, ni tou ou pa rele m, ni ekri m. Anfèt, m te bezwen pou m te pale w. Bon, sensèman m kapab di w, pou moman la, m pa santi m nan nòmal pou m pale de bagay sa yo la. Men cheri, si m se mennaj ou, m bezwen pale avè w. Men m konnen sa w di m nan. Bon, si m pa nan nòmal mwen pou m pale avè w. Poukisa w ap reyaji konsa avèk mwen? Ou pa renmen m ankò? Sa pa gen rapò avèk pa renmen w. Men si m pa nan nòmal mwen pou m pale avè w, kijan w vle pou m ap fòse fè yon bagay? Si w pa pale avè m, ak kiyès ou pral pale? Pwoblèm. Mwen pa san kòman w ye? Mwen la, kòman? M santi sa. Ou la w ap fè bon bagay wi mwen menm m ap trennen. Ah, sa k regle menm? Ah, sa k regle a. Machè dènyeman m kwaze avèk Daphney. Sa k regle? M fè tout sa ki nan pouvwa m, tout sa ki depann de mwen. M met tout kapasite m deyò pou mwen avèk fanm nan. Bon, m pap ba w manti, si se pou mwen, mwen a fanm nan. Men. LG. LG, ou wè kiyès? Wi, m gentan wè sa. S on pongongon. Monchè, se yon senp entèwonp ki vini depi ke m kwaze avèk Daphney vin parèt nan tèt mwen, mete yon blòk pou separe nou. Ah. Dènyèman, lè nou te fin pale a, pandan m ap desann nan vre, m te kwaze avè l. Nou pale. Ou pale avè l epi nou pale. Plan, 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 plan. Ou pa bezwen enkyete w, m ap jere tout bagay. M te gentan di w m ap jere sa pou ou. Ou pa di w renmen fanm nan? M panse w wè sa. Enben, w ap gen fanm nan, monchè. W ap gen fanm nan. Ok? Men m gen fanm nan deja wi. Men pwoblèm nan se LG, m di w sa deja. Enben, m ap jere LG pou ou menn. Bon, sis, m gen yon bagay ki vrèman ap ban m pwoblèm. Kisa l ye la a? Ou fè kè m sote wi. Non, kè w pa bezwen sote. Pale avè m. Ou konnen m vrèman renmen Djino. Daphné, ou seryez? Poukisa w oblije ap ri? M oblije ri paske talè a la ou sot wè jan ke kè nou kontan n ap mache n ap pale. Kounye a d'un coup, ou vin soti pou fè kè m sere, pa vre? Sa pa bezwen fè kè w sere. Ban m di w sis. Ou wè kijan Djino mete li nan yon nivo pou l montre m ke l renmen m. Ou wè l fè anpil sakrifis, malgre sa w di l, li pa janm dekouraje avèk sa. M konprann, men cheri, konprann ke m pa renmen l. M konnen w pa renmen l. Mwen. Ok, sa w wè nan Djino ki fè w renmen l konsa? Se pa kesyon de sa m wè nan Djino non. Si m wè moun nan gen yon lanmou pou mwen e li montre m sa, m oblije ba l yon chans. E sesi, pa gen okenn lòt moun k ap pale avè nou nan moman an, sèlman Djino. Nou ka toujou ba l yon chans. Yon chans. M di ann kite sa. Ok, se akoz de ensidan ki te pase avèk kouzen m nan ki fè w ap aji konsa avè m? Ban m di w yon bagay. Ou wè nan moman la, m vrèman pa santi m byen. Ou ka kite sa pou yon lòt lè, piske mwen menm m p ap ka pale de sijè sa avè w jodi an la mwen. Kilè w ap fè sa? Bon w pa janm rele m ni ekri m, ou pa chèche wè m. Paske m pa nan nivo pou m rele w la. M pa santi m nan nòmal mwen pou m rele w. Non, jan w ap reyaji a se kòmsi m pa mennaj ou ankò, ou dimwens ou pa renmen m ankò. Lwen de la. Ou pa menm bezwen met sa nan tèt ou. Kisa w vle m fè menm? Jis kite m yon ti tan sèl pou kò m, jis pou m reflechi avèk kèk bagay k ap travèse m. Ou panse sa ap ede w? Egzakteman. Rete pou kò w la? Ya. Alò ke mwen, mwen la? Petèt nan moman ou menm ou p ap ka fè anyen pou mwen. E pa ou menm ki solisyon an. Sa k di w m pa solisyon an? M gentan konnen w pa solisyon an. Yon chans. Ban m di w cheri. Depi dat nou ansanm, m pa kwè ke nou janm nan pale anpil. Nou poko janm nan pale anpil pou yon koze konsa non. Sa vle di wè bagay Djino sa vire tounen a anfen m pa ta renmen li vin mete nou an dezakò. Se pa nan pale anpil nou ye. But si m gen yon bagay, ou konnen m p ap fè w anyen san ke m pa di w. M oblije rele w pou m pale avè w. Si m pa di w ke lanmou m gen pou Djino, ou p ap kwè m. Paske ou pa janm vle wè lè Djino ap pale avè m, ou pa janm vle wè anyen de sa Djino fè. M oblije mete w kanpe la pou m esplike w ke m renmen Djino anpil, sis. Nou ka ba l yon chans. M konprann cheri, men fò w konprann mwen tou. Nou twò alèz pou pa mete w nan yon fason aske pou konprann mwen. Men ou wè m konprann ou. Kisa w vle m fè? Gade lotrejou, kijan w vin wè jenòm nan mete ajenou nan pye m. M pa ba w manti. Kijan w santi sa? Sa pa touche w? Yes, sa te touche m, so m ka plis. Èske w wè bagay sa yo fèt souvan? Nou ka toujou eseye ba l yon chans. Ou ka fè sa, sis. Sa k pou di li pa yon aparans? Pran sone pa telefòn ou. Ah, yon mesaj. Ah, yon mesaj. M pa bezwen wè l. Enben, e ou m t ap tann ou. Antouka, jan m di w lan, m ap jere tout bagay pou ou, mwen m pral deplase paske m prese, wè m gentan gon mesaj ki monte, s on moun k ap tann mwen. M oblije, m ap kite w la. Enben dakò, n ap pale. M ap di w tout sa k fèt la. Yeah. Dakò. Daphné LG, Daphné LG. Bon, finalman m pa konprann anyen non. Paske m pa wè sa k fè m pa bon sou fanm nan. Tout sa k posib m fè l. M eseye, m eseye, m eseye mete, mete Batman sou dosye a. Anyen pa pase. Bon, m espere Djina fè sa l gen pou l fè a. Aparans. Li pa aparans. Ou wè l pou vo sa. Oh, Daphné. Ou konnen la mentnan ou fè m twouve m dan lanbara franchman. Oblije sis. Paske ou wè l pwouve nou sa. Li pa sou fake. Li pa sou fake? Non. Sa k pwouve w? Ah, lè moun nan sou fake, li pa fè tout sa yo. Ok bon. So, jan m di w lan, m pa ta renmen koze sa mete nou an dezakò. Bagay sa tèlman domine m, li domine m, anfen, m prèske, tout panse m, tout sa m ap fè se avè l, paske ou konnen m pa renmen lè w tris, m toujou renmen lè kè nou kontan, men dè ke se bagay sa n ap pale, anfen. De même pou mwen tou sis, ou konnen m renmen lè w kontan. Donk, ou konnen ke se ansanm nou grandi, tout sa n ap fè nou toujou fè l ansanm, so m konprann ou. Kounye a m pa ka di w anyen men m ba w garanti m ap panse sou sa. M ap wè sa m ta. Wi, m ap panse sou sa. M pa konn sa k ka vini aprè men m ap panse sou sa. Pa gen pwoblèm, kòm ou di m ap panse sou sa. M ap reponn rezilta a. Ebyen, m gen yon kote m prale la, m pral chanje. M panse n ap wè talè. N ap wè talè. So m espere ke ou pa antisipe. Non. Nou dakò? Dakò. Ebyen, pa gen pwoblèm Fa. M te jis vin kote w pou m te ka eskize m pou ensidan ki te pase a. Men, kòm m wè ou pa twò di mal avèk a pale avè m, donk m ap lese ou di tan, men konnen ke m toujou renmen w, santiman m pou ou p ap chanje. Enben oke. M ap tounen vin kote w pou nou pale wi. Dakò, pa gen pwoblèm, n a pale. Ebyen oke. M ale wi. Dakò. Anmwey! M rich! Of all the money that e'er I spent, I spent it in good company. And of all the harm that e'er I've done, Fatra, fatra, fatra! Fatra, fatra! Ekskize wi mesye, fatra w ap jete la? Wi madanm. Hey, ça va? Wi, ça va. Ok. M santi w tris wi, sa k pase? Anyen. Poukisa kesyon sa? Non, se jan m wè w ap vini depi nan wout la. Ok. Wi, m pa anfòm, sèt. Aprè. Non, aprè, ki pwoblèm ou genyen? Sa k pase? Kòman sa ki pwoblèm mwen, sa k pase? Se vre ke nou pa zanmi, men sa pa anyen. Ou sonje m te di w tou m bezwen pwòch ou. Ou ka pataje pwoblèm ou avè m, di m kisa w genyen. Mwen menm si m ka ede w, m ap ede w. M konnen w bezwen pwòch mwen, men ou pa zanmi m alò m pa ka fè w pa de pwoblèm mwen. Enben se afòs ke n ap pataje dè zide, epi n ap fini pa alèz, n ap vin zanmi. Ah ok, talè fè yon ti tann mwen. Wi ok madam. Dakò. Kèt mesye, Kenny e zanmi m li ye men misye twouve l nan sitiyasyon la m pa renmen ditou non. M panse si m te gen mwayen m te kapab ede misye men malerezman lavi a pa pèmèt mwen sa men. Bagay la domine m men. Imajine w nèg la zanmi w, gad yon mòd de vi l ap viv menn. Antouka, pase m mal. Konbyen ou jete fatra? 25 goud wi madam. Ah ok, pa gen pwoblèm non. Men non. M pa gen monnen non madam, m ba w 25 goud. Ah non, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen enkyete w. Ok, mèsi anpil wi madam, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Bondye ap beni w. Mèsi. M gen yon ti diri m t anvi fè w kado avèk yon ti lwil. Sa p ap deranje w? Madam, m ap kontan anpil wi madam. M ap kontan anpil wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm madam. Dakò. Si w gen lòt fatra toujou madam, ou mèt vin avè yo. Non, m pa gen, m pa gen. Ebyen ok madam. Pou yon lòt fwa. Ebyen ok. Dakò. M ap tann ou la madam, m ap tann ou. Ok, ok, dakò. Ok madam. Bagay dakò. Poukisa tout konplikasyon sa a? Se pa yon pwoblèm ou genyen? Wi, ou bezwen jwenn yon solisyon, pa vre? Petèt. Enben, eksplike m pwoblèm ou genyen an, 4 yo tab, epi n ap pale, m ap tande w. Bon, eksplike w pwoblèm mwen, èske w panse ke m ap jwenn repons ke m ap atann avè l la? Sa pral depan de sa w ap di m nan. Men mwen menm, m espere ke m ap mete w sou la bòn vwa. Bon, sa ki ap trakase m nan, li pa revyen avè m pèsonèlman non. Men m panse ke m ap lèse m ale, petèt ke m a jwenn yon bagay nan men w, e m panse ke li ka pèmèt nou fini avèk yon rezolisyon. Relax ou. Pale. Ok. Anfèt, m gen 2 zanmi m kòmsi ki trè pwòch mwen. Se kwa sa? Pa tande m vre? M tande wi, men afòs ke m aneyanti, se kòmsi de rien n'était. Ok. Jan m di w lan, se 2 zanmi mwen genyen ki pwòch mwen. De la etan yo nan yon sitiyasyon ki vrèman, vrèman grav, m kab di yo pa wè sa pou yo fè, yo pa ko wè ki desizyon pou yo pran. Nan ki pwoblèm yo ye? Donk, jan m di w lan, 2 moun sa yo, yo gen difikilte pou yo fè yon chwa. Paske yo zanmi sèt, ta sanble ke gen yon jenòm ki renmen youn ladan yo, men lòt la, li pa dakò chwa a. Ok, sa vle di se 2 zanmi w ki gen pwoblèm sa. Egzakteman. Ok. Yo gen pwoblèm pou yo fè yon chwa, pa vre? M kapab di sa an kèlke sòt. Men non. Mèsi anpil madam. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sa e lwil la? Wi, wi, wi. Anba a se diri a. Fè atansyon, li gon ti tou ladann. Kenbe, kenbe pran mal, kenbe pran mal. Dakò, pa gen pwoblèm. Wi madam. Sa mwen pou ta di w. Sa w fè pou mwen la madam. Madam si m te gen telefòn, m t ap pran telefòn ou wi. Non pa gen pwoblèm, se la m abite ou ka. Enben ok, enben ok. Depi ou pase ou ka ou mèt frape nan baryè a. Y ap ouvè pou mwen madam? Wi, depi gen fatra y ap ba ou. Madam yon sak la mande, e pa fatra gen? Non, non, se pa fatra, li pa gen fatra ladan. Madam, mèsi anpil wi madam. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bondye ap met, Bondye ap met plis nan men w madam. Dakò, dakò. Mèsi anpil. Enben ok madam, pa gen fè non madam. Dakò. M ale. Yon lòt fwa bèl madam. Ok, ok. Dakò. Fatra, fatra, fatra! Fatra, fatra! Fatra, fatra, fatra! I had money enough to spend and leisure time to sit awhile, there is a fair maid in Pwoblèm sa gen twòp pase sa. Wi, li gen pwoblèm paske m di w yo pa ka fè yon chwa paske gen youn ladan yo ki pa renmen jenòm nan, w konprann. Donk, afòs ke yo se zanmi, yo pa ta vle gache amitye a pou sa. Si lòt la li menm li pa renmen jenòm nan, li oblije pa ansanm ak jenòm nan pou sa? M pa konnen, petèt, sa va depan. Non, li pa ta dwe konsa. Paske lòt la ka pa renmen jenòm nan. Men sa li menm li renmen l. E si l renmen l, li pa ka anpeche l renmen ansanm avè l. Men tande, ou pa konn sa k koz li pa renmen jenòm nan pou zanmi l lan, ou pa ka kouri di sa. Non men, kòkseswa, depi li menm li renmen l, se sa ki enpòtan an, se sa l resanti an wi li menm l ap degaje. Donk ou panse ke zanmi an ta sipoze kite lòt zanmi an fè chwa l nòmalman? Wi, kite l fè chwa a. Èske jenòm nan li menm li pa renmen demwazèl la? Li renmen l, men. Enben depi l renmen l, just kite e pou lòt demwazèl la kite yo renmen. Ok, ok, ok. Enben. Bon, dakò, mèsi. Alèd de sa w di m nan, m ap gade kòman m ka jere sa ansanm avèk yo. Ou konprann? Pou yo ka fini pa pran yon desizyon. Ok, m panse se sa ki ap pi enpòtan. Toutfwa, lè ou repale ansanm avèk demwazèl sa, fè l konprann sa. Bon, petèt m pa konn si m ap an mezi pou sa, men m ap eseye di l sa kanmenm. Oblije. Paske se yon solisyon kanmenm w ap chèche, pa vre? Wi, n ap chèche yon solisyon. Ebyen, mwen ede w jwenn solisyon an. Mèsi kanmenm. Dakò, pa de pwoblèm. Mèsi. Abòne avèk channel YouTube la pou w ka jwenn tout nouvo videyo nou yo.